Istwa demwazèl sa ki te ansent pou mennaj li ki pa t deside kenbe timoun nan. An nou gad rès istwa a. La a, se mennaj demwazèl la ki se Top Chico. Li menm ki te toujou vle okipe timoun li, donk ki pa t ap regle anyen, deside al vann fresko nan lari a. Lè nou kab gade sa, l ap bwase lari a, l ap vann fresko l. Epi n ap gade yon patnè ki vin kanpe devan l lan, ki vin achte fresko. Kidonk, li vle pran responsablite l antanke yon papa. An nou gade ansanm. Aprè li fin vann mesye a fresko a, li deside pase kot mennaj li a, paske li konnen l pa t twò byen, koz li te eseye jete timoun nan depi oparavan, men timoun nan li menm ki pa tonbe. N ap gade la a Guerline ki kouche. Li te manke mouri akoz sa li t al eseye fè a. La a n ap gade Top Chico ki rantre nan kay la, li parèt li chita sou kabann nan. Li manyen tèt Pierline, Pierline ki t ap fè yon ti dòmi ki reveye. Apre sa, Top Chico di, Ou anfòm? Kòman ou santi w kounye a? Ou fè mye? Epi Pierline ki di, A, m fè mye wi. Ok, n ap gade misye ki trè sansib pou mennaj li paske li renmen mennaj li anpil. Waw, se yon bèl bagay lè ke ou jwenn yon moun ki renmen w, ki vle pran swen w, li sansib pou ou. Donk, n ap gade Top Chico la ki pral nan frijidè a, li pral chèche yon bagay pou l ka bay Pierline bwè. Waw se bèl bagay nèt men zanmim rete gade video sa wap wè malgre misye ap fè tout sakrifis sa yo malgre jan li sansib pou mennaj li a ou pral wè kisak pral pase aprè nap gade mennaj li a ki se Pierline li ofril yon malta li di non li pap bwè anyen apre sa misye retounen lal mete yo nan frijidè a ankò. Top Chico ki fin depoze ji a nan frijidè a, apre sa li tounen kot mennaj li a. Li di l, Bon, m pap tèlman rete non la, paske ou konnen se fresko m ap vann nan lari a. M te sèlman pase wè w koz m konnen ou pa anfòm. Apre sa, n ap wè li leve l ale, l al kontinye vann fresko l. Yon mwa apre. Mari Sasou ki se zanmi Pierline, ki vin aprann sa k te pase yo, deside pou l vin wè zanmi l lan Pierline. Donk se lè sa tou yo deside bay tout ti zen yo, ou konnen, depi de fi kwaze, tout bagay pale, tout ti zen, tout ti detay. Mari Sasou ki pa t ko konnen kijan bagay yo te pase a, li mande Pierline kòman bagay sa yo fè rive, di m non, pale avè m. Pierline ki reponn, li di, a, bagay yo anpil, bagay yo anpil. N ap gade Mari Sasou ki di, ebyen pale avè m, di m, di m sa k pase yo. Donk Pierline ki di, a, m gen yon mennaj, mwen vin tonbe ansent pou li, mwen te deside pou m al jete pitit la, m al kay yon doktè fèy. Donk, mwen menm ki te bezwen jete pitit la byen rapid, yo te di m bwè remèd la pandan 3 jou. Mwen menm m pran l, m bwè l yon sèl kou. Paske mwen nan laj m ye la, m plen bagay pou m fè, m gen pwogram pou m ale. M pa t ka nan fè pitit. Dwòl de sitiyasyon, pitit la ki pa tonbe. E sa k pi dwòl nan istwa a, se paske malere a li menm l ap bourike nan lari an, l ap vann fresko pou l ka okipe timoun nan. Byen domaj, timoun nan ki pa pou misye. Mari Sasou ki poze l kesyon, li di, O! Kòman li fè pa pou li? Sa k pase? Bon, se avè w li ye, se ou k mennaj li. Pierline ki di ke, bon, ou konnen m deja, ou konnen m pa prete a yon sèl moun. M gen plizyè. M pa konn pou kiyès li ye egzakteman. N ap gade Mari Sasou ki met men nan machwè l paske li sezi. Mari Sasou ki di, ou anraje ou menm. N ap wè Pierline ki reponn li di, si m anraje ou menm, apre sa yo pete yon kout ri. E apre sa Pierline ki di, men ann serye. Top Chico ki panse pitit la se pou li, men malerezman se pa pou li li ye. Mwen pa kwè kòman m pral fè di yon bagay konsa. Epi n ap gade Mari Sasou ki di, ebyen fòk ou ta di sa paske ou pa ka kite malere a ap bourike pou granmèsi konsa non, pou l pral okipe yon pitit ki pa menm pou li. Epi n ap gade Pierline ki di, bon m ap eseye di l sa kanmenm men m pa konn kòman l pral reyaji, m pa konnen si l p ap vire do ban mwen, e ou konnen se li menm ki plis sansib pou mwen, se li m plis renmen. N ap gade Mari Sasou ki di, ebyen sè m, mwen prale wi la a, mwen p ap rete. Mwen te kontan wè ou paske nou pa wè lontan. E mwen te byen kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. Antouka, jere bagay yo, e pale avèk mesye a, ba l tout verite. Apre sa, Mari Sasou leve l ale. Pyèlin ki ap sanble chèz yo pou l al mete anndan. Pyèlin ki pa konn ki bò pou l met kò l ankò. N ap wè l ap mache nan tout kay la. Tout sa l vle fè la, se bay Top Chiko verite a jan l ye a. N ap wè l ap mache ale, l ap mache tounen, vire agoch, vire adwat. Apre sa, li fè yon ti chita. Nou pral wè kòman sa pral pase. Li deside rele Top Chiko. Li pral rele Top Chiko nan telefòn. Tout sa ki nan tèt li, se bay Top Chiko verite a jan li ye a. Men, li pa konn kòman Top Chiko pral reyaji, li pa konn kòman Top Chiko pral pran sa. L ap poze tèt li kesyon, èske Top Chiko p ap vire do ba li? An nou swiv ansanm. Li pral deside rele Top Chiko. La, l ap konpoze nimewo a pou l rele l. Donk, li jwenn Top Chiko, li di Top Chiko, rive jwenn mwen kounye a, paske m bezwen yon milyon bagay pou m di w. Li di l, pa mize nan wout non, paske sa ke mwen bezwen di w la, li trè enpòtan. Vini kounye a. M ap tann ou. 20 minit pase. Top Chiko ateri. Top Chiko di men mwen, ou di m ou bezwen m. So, m wè ti tèt ou byen bèl wi la, tout bagay anfòm. Donk, Top Chiko ki di men pale avè m non, pale avè m. Ou di ou gen yon bagay ki trè enpòtan pou di m, so pale avè m. M ap tande w. Donk, n ap wè Pyèlin ki di, sa ke m anvi di w la, m pa vle pou w pran l mal, epi tou, m poko wè nan ki pwen pou m kòmanse. Top Chiko di, pale avè m, ou konnen nenpòt sa k rive w, m toujou la pou ou. Pale avè m, di m sa w genyen, mwen m la pou ou, pale avè m. Li pa konn kòman Top Chiko pral reyaji an reyalite. Top Chiko di, mete w alèz, just pale avè m, di m sa w genyen an. Ok. Apre sa, n ap wè li poze Top Chiko kesyon sa a. Ou konnen m te ansent pou ou, pa vre? N ap wè Top Chiko ki reponn wi, li di, oh, m konn sa trè byen. N ap gade nou wè la pawòl la ki pa ka sòti. Top Chiko di, kòman, sa k pase, ou pè m? Li di, non, e paske m pa konn kòman w pral reyaji. Top Chiko di, gade, ou mèt di m sa w vle di m nan, ok? N ap wè la, li pral deside pou l di Top Chiko sa k pase a. Li pral repoze kesyon ankò. Li di, ou konnen m ansent pou ou, pa vre? Chiko di, wi, m konnen w ansent pou mwen. Di m sa k pase a. M konnen w ansent pou mwen. Jiskaske ou te manke mouri nan bagay al jete timoun bagay paske w pa t vle fè l. Sa k pase, di m. Di m sa k pase a. Pyèlin di, ok. Jodi a mwen deside avwe w tout verite. Mwen deside di w tout bagay nèt. Donk, timoun sa a, rezon k fè m ta pral jete l la, se paske timoun sa a, Top Chiko, m pa kache di w, se pa pou ou l ye. M ap gade Top Chiko ki etone, li di, kòman sa? Kòman pa pou mwen an? Kòman sa fè rive? Eksplike m byen, kòman l fè pa pou mwen? Di m! N ap gade, n ap wè Pyèlin ki di, se pa pou ou l ye Top Chiko. Ok, paske mwen pa t gen ou menm sèl. N ap gade Top Chiko ki pran yon pik, li di, a, m ap pike w si w pa di m pou kiyès li ye. M ap pike w. Top Chiko di, an pou jan m ap redi di la a, m ap vann fresko nan lari a, boule solèy cho, epi nou pa wont pou fè m yon bagay konsa, pou di m timoun nan se pa pou mwen l ye. Top Chiko di, a, wè ou menm, m pè w, ou mechant anpil. Top Chiko pa deside rete ankò, li deside abandone Pyèlin. N ap gade Pyèlin k ap di, a, cheri pa ale, ou pa bezwen abandone m pou sa, rete avè m, bagay sa yo. Top Chiko ki pa deside rete. Donk, ou menm ki t ap gade videyo sa, pran sa pou yon leson. Sispann itilize plizyè moun. Sispann fè jan de aksyon sa yo. Paske se ou k ap wè l. Donk, ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye fè sa. Pataje l, like epi abòne. Se pa dat m ap tann ti fanm nan m pa janm ka wè l la wi. M pale nan telefòn avè l mesye, jan fanm sa bèl mesye, ou kwè se yon poto m ka pran la. Kontwole. Bonswa, bonswa, kòman w ye kòmè? Mwen tou limen, tou griye. Ah, pase w pa pase? Non, cheri. E. Solèy la cho. Ou wè solèy la cho pou mwen. Ou cho? Ah, pa vin gate san m la non, konpè. Se yon bèl ti fanm m ap ret tann la, m ap pale nan telefòn avè l, se li menm m ap espere. Bèl pati. Bèl pati. Ey, pa mwen, pa mwen. M pa nan kò masisi m di w. Ey! E pa yon bagay w ap pale, fin pale, m ap tande sa w ap di a epi fè m pa wè w. Solèy la cho, papi. Depi solèy la cho, anba m cho tou. Depi solèy la cho, anba w cho tou? Tann mwen m ap vini, m pral fè yon pipi, tande. Depi solèy la cho, anba cho. Li kokobe l bezwen vòlè. Bon, m ap tann ou rive nan kase koub la la. M ap espanti w avèk kout. Demwazèl sa a chwazi twonpe mennaj li paske mennaj li pa gen tan pou li. Demwazèl la fè konnen li pa bezwen sèlman lajan, li bezwen lòt bagay toujou. Ebyen ou menm ki tonbe sou videyo sa a, pa bliye fè sa, abòne ak nou, like videyo a epi pataje l. Patnè sa a se Top Chico. Pandan ke li te nan lari ansanm avèk mennaj li, telefòn li sone, bòs travay li rele l pou l ale travay. E se konsa, li kite mennaj li kanpe yon kote, e l al resevwa apèl la. Li fin pale ansanm avèk bòs travay li a, li tounen al jwenn mennaj li. N ap gade mennaj la ki pa kontan. Demwazèl la ki se matouz, li pa kontan ditou. Li pa aksepte sa Top Chico fè l la. Paske li pa janm gen tan pou li. Sèlman jodi a, li resi jwenn li an pou bòs travay gentan ap rele l. E n ap gade Top Chico ki di ann ale, ann ale, sa pa anyen, bòs travay la ki te rele m pou m ka al travay. Apre misye te fin al jwenn bòs travay li a, apre yon ti tan, mennaj li ki tounen kote l ankò. E se apèn misye ta pral sòti. Kounye a misye di, a cheri mwen pral sòti la, nou p ap ka ret pale non paske mwen pa t ko fini travay la, fòk mwen al fini l. N ap gade mennaj li a, kè l pa kontan ditou. Kè l pa kontan paske li bezwen tan, li pa bezwen sèlman lajan. Men Top Chico li menm li wè plis de lajan nan moman an la, paske se lajan l vle fè. Donk li pa rete pale ansanm avèk mennaj li. Sa a se Chachou. Se zanmi Matouz. N ap gade, ou konnen depi de fanm kwaze, so yo pale tout bagay. Epi se konsa, Chachou ki remake yon tristès sou vizaj Matouz, li mande l sa k pase? M santi ke w tris. Malgre m ta pral sòti la, men ann pale non. Kounye a la, Matouz ki tonbe eksplike l di, e pa mennaj mwen k ap ban m pwoblèm. Paske li pa janm gen tan pou mwen, tout jounen se yon travay, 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 travay. Li pa janm gen tan pou mwen, pou l mennen m sòti, pou fè yon seri de bagay. N ap gade Chachou ki di, ban m di w yon bagay, pa kriye, pa kriye. Èske l twonpe w? Li di non, li pa twonpe l, so li pa ka di wi tou, paske li pa mache ansanm avèk li. Kidonk, mwen pa ka di w si l ap twonpe m ou pa. Kounye a la, Chachou ki mande l nan ka sa kisa l vle fè. Kounye a Matouz di li gen yon ti jenòm ki konn ap pale ansanm avèk li. Donk, li pral eseye pou l wè si l ka ba l yon chans. N ap gade Chachou ki di, Matouz, bagay sa a ou konnen m pa ladan l. Ti jès sa a, m p ap pran l nan men w. Apre sa, Chachou ki ap ba l konsèy, li di, gade, sa ka rive mennaj ou a, li manke ti tan nan moman an pou ou. Sa ka rive li gen anpil travay ke l ap fè, sa vin fè ke li manke tan pou ou. Men sa pa vle di ke pou ou gentan abandone l pou sa. Kidonk, repanse bagay yo. M pral travay, n ap pale. E se konsa, pandan Matouz pral lakay li, li kwaze ansanm avèk jenòm nan. E la y ap fè bèl pale yo. Apre yo fin fè yon bèl pale, planifikasyon fin fèt, randevou pran. Donk apre sa, yo vire. E vwala, jenòm nan ki vin ansanm avèk pwòp mennaj li kounye a. Ou pral wè kisa k pral pase. Pandanstan ke Jenòm sa ki se blofè, ansanm avèk mennaj li ki se Chloé, y ap fè ti womans, ap pale de tou e de ryen. E se konsa Matrouz li menm l ap pase nan menm zòn nan. E se la li pral tonbe sou menm jenòm sa ke l t ap pale ansanm avèk li a e ki te menm gentan pran randevou a. Se lè sa li etone, l ap kriye, dlo ap sot nan je l. L ap di, talè, se pa blofè? Se pa ou menm sa m sot pale avè w talè a la, nou menm gen randevou a? Kounye a la m vin wè w ansanm avèk yon lòt fi. Blofè k ap di, mwen menm, kote w konnen m? Kote m konn wè w? Paske blofè avèk vrè mennaj li a la, li te jis vle pwofite de Matrouz. La, n ap wè l ap rale mennaj li vin sou li. Kidonk, li di l pa konnen kiyès ki Matrouz la. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, kite yon kòmantè. Di èske se Top Chico ki pa gen rezon, èske se Matrouz osinon Blofè? N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye like, abòne, pataje. Kote w ye la? M la wi sèvitè. Ou te fèk ap li la wi. Monchè, ou konnen n ap repase bagay yo. Ou byen menm? Nou la wi, kòman sante a ye menm? Bon, nou la wi pas m te pase kote w. M pa wè w menm non. Monchè, pas se pa fòt mwen non. M genlè sou plizyè dimanch la a pas. Monchè, ou sou 2 dimanch wi. Se pa fòt mwen pas. Ou konnen gen kèk ti bagay k ap regle pas. Ou pa konprann. Sa w di a e sa. Fòk ou regle yo men fòk w konnen. Fò w pa dekouraje frè m. Pas, m p ap dekouraje paske mwen fò m sove pas. Men pas, m p ap rete non. Pa gen pwoblèm. Pas pa banm kenbe pou li non. Dekouraje, plizyè dimanch. Men pas ki lari a m gen papa. Bon m ap tou pase kay bòkò ti Jan la. Kay m gwo maji m jwenn ti Jan la. M lanse nan figi moun mèt la. Papa kòman w ye la? Anfòm wi pitit mwen. Bon, m pase wè w la wi. Nèg gen ti pwoblèm la non. Papa, monchè papa nèg gen anpil bagay pou regle la. M gon ti, m gon legliz, m gon ti sè m renmen. Tout koze m koze a manzè, manzè pa vle. M vin la fò m pran manzè nan maji. Asasen pran kou a l pa vle m pran ti fanm nan non. Bon, m vin la fò m pran manzè. M pral travay pou ou. M pral rele yon sya la pou l ka al dèyè fèy yo pou ou. Ebyen, rele l non papa. Kote yon sya? Wi papa! M bezwen w vin al dèyè fèy pou mwen. Bon papa kote yon sya? L ap vini. Oh oh. Papa. Se istwa yon demwazèl ki deside ede mennaj li malgre paran l pa kanpe avè l. Nou konn prensip la deja, depi nou tonbe sou videyo a se like li, abòne ak nou epi pataje l. E pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Ann antre nan videyo a. Sa se Lens ansanm avèk mennaj li ki se Sara. Lens ki t ap mache ansanm avèk mennaj li, yo rive yon kote, yo fè yon ti chita. E n ap gade la, y ap pale ansanm. Se konsa Lens te di, Tande non, mwen gen yon bagay pou m di w wi. Epi n ap gade Sara ki di, Ou mèt pale avè m, ou konnen m toujou la pou ou. Epi malgre Lens pa t vle di Sara sa, men Sara fòse l, l ap eksplike Sara kòman bagay yo pa bon pou li depi aprè manman l fin mouri a, epi papa l li menm ki abandone l, li prèske pa gen fanmi, li rive nan fen detid li, li pa ka tèmine. E se konsa Sara ki di, Waw, sa vrèman strese m. M ta vrèman ede w vre, men m pa vrèman gen yon bagay ke m ap fè. Sara ki di, M pa fin garanti w nèt non, men m ap eseye pale sa ansanm avèk papa m pou m wè kòman m ta ka ede w jere sa, paske ou pa ka rive nan fen detid la la, epi pou w pa ka tèmine. Epi n ap gade Lens ki di, vrèman sa t ap vrèman bon pou mwen paske m pa konn sa pou m fè ankò. Se ou m genyen nan moman la, se ou menm ki ka ede m. Epi n ap gade Sara ki di, ebyen oke, m ap gade kòman m ka jere sa, m ap pale sa ansanm avèk papa m, epi sa k tonbe a m ap fè w konnen. Aprè sa, yo leve pou yo ale. Sara ki rive lakay li, donk li tou jwenn papa l ki te deja chita sou galeri a. Li salye l epi apre sa, li di, Papa, m gen yon bagay pou m di w la wi. Epi se konsa papa a di, E vre pitit fi m, ebyen chita ann pale. Epi Sara ki di ke, Ou konnen mwen gen mennaj mwen an ki se Lens, ou konn sa deja, mwen te prezante w li. Donk, li te pale yon bagay ansanm avè m talè a la, mwen te di l ke fòk mwen vin pale ansanm avè w pou di m kisa ou wè nan sa. Epi n ap gade Ton Kajou ki di, Men pale avè m. Li di, mennaj mwen an ki rive nan dènye fen detid li a, akoz li pa gen paran, fanmi l yo imilye l, donk li pa ka rive tèmine ankò. Men li vin di m sa, mwen twouve sa touche m. Li di m sa nan yon fason ke pou m ta kapab ede l. Epi n ap gade Ton Kajou ki di, bon, li pa gen fanmi, yo abandone l, epi ou menm ou deside ede l. Sara ki di, bon papa, se paske m renmen l ki fè mwen deside ede l. Epi n ap gade Ton Kajou ki di, a, mwen m pa ba w konsèy sa, paske gason ayisyen, se konsa yo ye. Lè ke ou fin ede yo, lè yo fin pase monte, y ap bliye w. Epi n ap gade Sara ki di, a, mwen m rete kwè li renmen m, m pa kwè l ap fè m sa. E n ap gade Ton Kajou ki di konsa, ebyen, pitit fi m, mwen m pa nan bagay sa, mwen menm, mwen m pa avè w nan bagay sa. Fè sa w kapab. E n ap gade Sara ki di, ebyen, mwen menm m pito al fè komès, m pito al vann pou m ka ede mennaj mwen, paske m renmen l, m pa ta renmen pou l ap trennen atè a konsa. Ton Kajou ki di, ebyen, oke, pitit fi m, degaje w, fè sa w ka fè. Mwen menm, m pa avè w. Epi n ap gade Sara ki vire l ale. La, se Lens ki chita pou kont li, l ap panse ansanm avèk lavi. Kote ke li arive pèdi valè l nan sosyete a. Li pa menm ka rive tèmine etid li. Waw, sa vrèman tris. E se konsa, Sara ki se mennaj Lens lan ki vin kote l. Li di, a cheri, e nou t ap pale yon bagay talè a la, m pote yon bòn nouvèl pou ou. Epi n ap gade Lens ki di, ebyen pale avè m, m ap tande w. Epi li di, daprè refleksyon ke m fè, malgre m al kominike sa ansanm avèk papa m, li pa deside ede m, mwen menm m ap ede w. E n ap gade Lens ki di, bagay serye, li kontan. Li gentan ap remèsye Bondye paske Bondye tande priyè l yo. E n ap gade Sara ki di, ide ke m fè, mwen deside pou m al vann nan mache, pou m al vann pèpè, epi ti sa m ap rantre a pou m ka ba ou l, pou w ka peye lekòl la. Epi n ap gade Sara ki di, men a kondisyon, a kondisyon sèlman. Sara ki leve pou li ale, li kanpe, li di, men ban m di w yon dènye bagay. M ap ede w se vre, men èske lè ou fin tèmine etid ou, ou fin pase monte, ou vin ap travay, ou p ap bliye m? E n ap gade, l ap pale ansanm avèk Lens konsa. Lens ki di, non, menm pou blag, m p ap janm bliye w. Paske se ou menm ki ap pèmèt mwen tèmine etid mwen jounen jodi a. M pa gen dwa janm bliye yon bagay konsa. Epi n ap gade Sara ki di, ebyen oke, apre sa li deplase. Jan ke Sara te di sa, li te arive jwenn yon kòb, epi li tou achte pèpè pou l al vann nan mache. E se konsa li gentan etabli biznis li la, e n ap gade li nan mache a, li renmen sa l ap fè a, li kontan. E gen moun ki menm vini achte nan men l, y ap gade sa yo bezwen. Waw, sa vrèman bèl. N ap gade Sara ki nan mache a la, malgre kliyan yo ap fè l fè move san, y ap fè l pale anpil, men li stil toujou rete moun li ye a. Li pa gen lòt objektif nan tèt li, se ede mennaj li ki se Lens. Ou menm k ap gade videyo sa, e ou menm ki vle konn kòman videyo sa li menm li fini, pa bliye fè sa. Abòne ansanm avèk nou, like, pataje videyo a, epi kite yon kòmantè pou nou. Di nou kisa ou konprann de videyo sa, e kisa ou panse ki pral genyen nan pwochen epizòd la. Pa bliye nou sou YouTube, Facebook, TikTok, pase abòne ansanm avèk nou.